prekarite, moun yo pa ka manje, moun yo nan tout difikilte, y ap viv dan dè kondisyon enfrayimèn, epi chak fwa gen yon frè ki pou bay, chak fwa gen yon pri a peye, e se yo k pou peye l. E chak fwa gen yon esplwa ke yon nèg oubyen yon fanm oubyen yon gwoup moun vle fè, epi se yo nou fè peye l. Paske bon, mwen menm, m soti nan matris klas sa a. Les abandonnés de la vie, les oubliés de l'humanité, les cicatrisés de la société. Donk, jodi a, fòk nou repanse jan n ap fè, ke se estrateji, m pa konn sa l ye. Mwen menm, wè m site Georges Sylvain maten an. E m ap repran pou pawòl gason kanson sa a. Pour toute cause, nous sommes des victimes. Et je me propose comme victime pour le départ des Américains sur la terre de Dessalines. Georges Sylvain. E pawòl Georges Sylvain an, mwen l konekte avèk pawòl gason total sa a, Mèt Monferrier Dorval. Pour moi, il n'est pas mort, comme disait l'autre. Un homme n'est jamais mort quand sa mémoire vit dans celle des autres. Je ne m'appartiens plus. J'appartiens au pays. J'aime ce pays et je fais le sacrifice de ma vie. Et non seulement li di l, li pwouve l. Paske n ap viv nan yon sosyete boure d'espè an fè sanblan. Des animaux sauvages à visage d'homme. Des loups déguisés en agneaux. Nou ap viv nan yon sosyete kote, yon sosyete d'ipokrizi. Lè l di l lan, li pwouve l, li fè l. Mwen menm, m pa vin pale de mwen. E anpil moun ka temwaye, gen 25 an nan Radyo Karayib. M se youn nan jounalis ki petèt nan ansyen yo ki rantre an tè etranjè an dènye. Vous savez pourquoi? Paske m te reve m konstwi yon Ayiti epi pitit mwen ap viv ladan l. E se rèv sa a m ap goumen pou li jouk jodi, jouk jounen jodi a. E se pawòl Jòj Silven an e ki mennen m la a maten an. Pou m di yon pawòl Mèt Monferrier Dorval te di m nan yon entèvyou m t al fè avè l. Il était une fois, être haïtien a été une fierté. Men jodi a, jan m wè n ap fè l la, m vin fè yon parèt kote m te ye an, gen moun ki di m te kouri, gen ki di m kache, gen ki di tout istwa ke yo vle. E si yo vle, m ka bay bilan ti tan sa a m fè deyò, m pran ansanm avèk nou an. E m panse kominote k ban m nesans lan, kote kòd lonbrik mwen antere a. Si jodi a, comme La Fontaine dans Les Animaux malades de la peste, ils n'en mouraient pas tous, mais tous étaient frappés et susceptibles d'être frappés. Chacun attend son tour. Mwen vin pale avèk prezidan peyi a, Son Excellence Jovenel Moïse. Prezidan, m ap ba w yon konsèy. Si w vle, pran l. Ou pa vle, tchipe l. Dayè m pa konseye w, ou pa peye m pou m ba w konsèy. Men si m ta gen yon konsèy gratwi m ba w maten, fè tout sa w konnen ki depan de ou. M pa konn si e lajistis w ap met an branl, si e lapolis la w ap met an branl, pou n fè limyè jayi sou kadav Mèt Monferrier Dorval. Kontrèman avèk anpil moun ki di jistis pou Mèt Monferrier Dorval, mwen menm pou mwen se, chak fwa yon moun di sa devan m, se ri m ri, kòman ou ka bay jistis avèk yon moun ki mouri deja? Petèt y a bay jistis a fanmi l, a pwòch li, pwobableman pou san sa a pa koule pou granmesi. M vle pale avèk PM Jouthe Joseph, ke m poko janm rankontre nan vi m. Petèt yon sèl fwa m te pale avè l nan telefòn. PM JJ, m pran san m pou m swiv ou nan yon konferans deba k t ap fèt nan Palè Nasyonal, Kisasa. M wè nan ou aparaman yon nèg de karaktè. E se sa m renmen anpil lè moun gen karaktè. Ou konn sa k fè m di sa? Paske m di sosyete a gon bann espesyalis an fè sanblan. E m wè nan deba sa devan chèf leta a, ou pa parèt kòm yon fè sanblan. Ou pale a direktè jeneral lapolis la Normil Rameau zanmi m kòrèkteman se ke w pa gon pwoblèm pèsonèl avè l. E sa w di a m te ka di l tou. E an palan dòm karaktè, m pwofite an pasan pou m salye CG Lafontant, bon malerezman nou konn istwa yo, epi ansyen komisè gouvènman Paul Léonce Villard tou. Moun sa yo, nou bezwen yo. Il était une fois, être haïtien a été une fierté. E prezidan, m ap di w sa e m ap redi w sa ankò. Ou wè si w fèmen je, si w trennen pye sou dosye mèt Monferrier Dorval lan, li ka gen de konsekans e konsekans yo kapab menm doulourez. E jodi an, fòk nou konnen, Pierre Renel n ap di sa, e nou vle tout etidyan yo tande. Dans le procès de la consolidation que Nord Alexis a réalisé, c'était un juge remarquable du nom Aurélus Gaillard qui l'a réalisé. Écoutez bien, mes chers amis. Le doyen, c'était juge Gaillard. Le président du jury, à l'époque, c'était Lamartinière Gourgue. Après le jugement, le président Nord Alexis a envoyé des cadeaux au juge. Quand l'officier se présentait devant le doyen avec les cadeaux, vous savez la réponse du doyen? Monsieur l'officier, retournez avec les cadeaux et dites pour moi au président, je n'ai pas siégé pour les présents, ni pour les cadeaux, ni pour de l'argent. J'ai siégé pour la justice. E prezidan, maten an, mwen menm, m te jis nan peyi Banbourele. Trankilman. Mesye atè lansèy, nou ka etone wè sa. On nèg an karantèn, twazyèm èv m fè avan m vini la, se fè kav mwen. Fè kav mwen. Ou fèk fè l la? Wi, kav mwen fini la. Aktyèlman la, Bòs Fanis, m kwè maten an la, l ap bouche bouch yo pou lè nou bezwen yo pou nou reouvri yo. M fè kav mwen nan zòn kote m te pran nesans lan. E m di, kòm slogan m nan se Mon âme à Dieu, mon corps au chien, si gen moun nan repiblik lan ki ta rann yo kont ke m merite pou yo pa kite chyen manje kò a, mennen l pou mwen kote a. Mesye, m pral di nou yon ti bagay. Sa m pral di nou an, li fò e mete l an pratik. Ou wè nan sosyete sa a, s'il existe des hommes avec petit h, je dirais même des sous-hommes, qui représentent des plaies virulentes et cancéreuses pour la nation haïtienne. Heureusement, il existe également des grands hommes avec grand H, dont la République doit contribuer à leurs funérailles. Parmi ces grands hommes, Mèt Monferrier Dorval, m ap konte l ladan l. Prezidan, jwèt pou ou! PPM Jouthe, PMJJ, jwèt pou ou! Minis Rockfeller, jwèt pou nou, se yon konsèy m ba nou, degaje nou rapid vit pou nou konn sa k te pase otou de Pèleren 5 dans la nuit samedi au dimanche? Vendredi au samedi. ce sera justice. Il était une fois, être haïtien était une fierté. Li posib pou nou rebay peyi a fyète sa, si moun k ap dirije yo chwazi dirije otreman, moun k ap fè politik yo fè politik la yon lòt jan e sosyete sivil la li angaje l davantaj e konsa bay pèp la yon lòt direktiv. Plizyè dizèn ou santèn si w vle, bon, plizyè etidyan, en, inivèsite leta yo te nan lari. Pou fini, gen anpil moun ki di ke poukisa prezans Bob maten an? M ap di nou klè. M viv de moman ekstrèmeman difisil pandan peryòd peyi lòk la. E mwen menm ak fanmi m sèlman ki konnen sa nou viv. Pitit gason m ke m renmen anpil, twomatize de evenman yo. Dèzòm ou pa ta janm panse nan sosyete a. Lè yo fin òganize kòman pou fè tantativ asasina a, sa pa mache, tout moun te konnen. M pran de prekosyon, m jwe ak pridans, tantativ la pa mache. Yo vini a istwa nou te konnen an. Istwa a, yon istwa mort-né paske li pa t gen fon. Yo atake rezidans mwen. M pa ebranle. Yon malere k ap ranje kawotchou bò antouraj rezidans mwen, ki te vin achte nan yon biznis nou genyen sou lari a, li pran katouch. M pa pale sa nan radyo. M pran bal mwen ofon. Nèg yo fè tantativ pou yo vin met dife devan antrepriz mwen sou pretèks ke pou m bay lajan. E mwen menm pou te kapab sove fanmi m de pè, m rele yo. M ba yo, m jere yo. Paske m wè se de jan manipile, de lese pou kont, de moun yo majinalize, mal oryante, kòm lòt la te di a. O, o, lè m fin fè sa, mesye, y al jwenn yon lòt gwoup. Yo di prezidan Jovenel bay Bob on kòb pou frèt Gresye. Fò n jwenn kòb pa nou. Lè m gade devan baryè m, nèg dye, nèg anvayi. M jwe avèk sèt grand teyori ki se la théorie de la DSP. Ok? M rasanble resèt, m voye rele lòt kote, gen ti biznis, voye vini, nou jere yo. Men chak fwa yo bezwen kòb, yo pran sa fè tounen yon jwèt kounye a. Se pou m di nou, toutan se jan de mechanste sa yo, toutan se hèn sa yo, e jis kote m ap pale la a, Bondye sèl ki konnen, yon dènye tantativ konplo, konplo de grande méchanceté, pandan m chita nan peyi m sou nèt la, yo pran foto m, byenke yo pa t fin met tout non m, m pa konn si nou te wè l, avis de recherche pou eskwokri, abus de confiance. M ap gade telefòn nan, m ap tranble. Se de mwen sa a y ap pale a. Epi, vwala, pandan ke m ap gade sa, epi m gade yon imaj dife nan Radyo Karayib. M di, a wi, se sa. Guillotin a été guillotiné par sa propre guillotine. Mesye, kouraj, ann kontinye konba a. Mwen menm m pase wè nou, m ap fè kèk jou ak nou. Sakrifis la pi difisil pou tout koz, nous sommes des victimes. Et je me propose comme victime pour le départ des Américains sur la terre de Dessalines. M sòti nan peyi Banbourele depi 3 zè di maten. Lè m te Gresye, li te plis yon 45 minit. M soti nan peyi m, peyi Banbourele, chak jou a 3 zè di maten pou m vini nan konba a. Nou pa ka kouri! Nou tout pa ka kouri devan kadav Mèt Monferrier Dorval. Se pou nou kanpe pou n chèche limyè otou de kadav sa a. E se sa ki ankò aktyalite, anpil vwa.